Sumfest, malgre anpil difikilte, nou reyisi Sumfest. Sumfest te kòmanse avè nou, atis ayisyen yo, djaz lokal yo. Nou goumen, epi staff Sumfest lan tou goumen anpil pou mete Sumfest kote li a. Men m twouve kòmsi mesye, nan nèg ki nan staff k ap òganize yo, m twouve nou derespektan anpil. Nou derespekte moun anpil mesye. Kòman pou m fè ap pase, m pral nan backstage, epi m tande gon atis afriken k ap jwe, moun pa ka pase. Bondye fè m t antre nan zo koko koulangyèt manman chawony ki te kanpe devan yo, paske m twouve nou frekan anpil. M s on atis nan peyi m pou n ap monte lòt atis ki sot lòt kote sou atis lokal yo. Mesye, se nou menm ki pou bay, si nou pa bay moun lakay nou valè, kilè yo pral ba, kilè y ap respekte nou mesye? M twouve moun ki nan staff Sumfest lan ki te dakò bagay sa, m pa bezwen konn kiyès li ye, nou se yon bon djòl bòkyè. Ay Shabba, mwen m pa konn kite moun ranse avè m, m pa janm kite moun ranse avèk pèsonalite m, paske m travay anpil pou m met tèt mwen kote m ye an. Sa vle di, fòk nou jere bagay sa mesye. Nou pa kab derespekte atis lokal yo poutèt atis etranje. Nou bay atis sa nenpòt 24 sèvyèt pou l siye figi l. Nou pa pote yon sèvyèt pou atis ayisyen yo. Nou trete nou tankou kokorat. Li pa fè sans mesye. Respekte tèt nou. Ou wè se pat pou ti bouchon, tonnè boule m t ap gaye kaka lòt bò a. Se pat pou ti bouchon, e poutèt ti bouchon m pa gaye kaka lòt bò a wi. Nou san respè pou moun, nou pa bay moun yon boutèy dlo, anyen. Epi m wè nou k ap pot 24 sèvyèt, 24 sèvyèt bay atis afriken an. Nou pote dlo, tout bagay, nou achte bouda l, menm kaka nan mouda l nou souse. Fout san respè pou moun. Festival sa pou jouman m konnen m pran pou li sou entènèt. Depi m poste yon bagay moun ap joure m. Anpil moun kanpe anfas festival la. Depi w poste moun joure w. M kanpe dan, m kanpe min paske m konnen se ekip mwen k ap fè festival la. Epi aprè sa kòmsi pou moun ap jwenn trètman sa yo. Li pa bon monchè. Oh, atis ayisyen yo pou n ap trete yo konsa poutèt yon fucking atis afriken. N ap achte bouda atis afriken. Nou prèske souse kaka nan bouda atis afriken an. Enposib menn. Enposib. Mete granmoun sou nou. Fout kite sousou nou menm ayisyen. Mwen m pa pran kaka nan men moun. M ap pase pèmèt. M sekirite pèmèt yo di oh atis afriken ap jwe m p ap ka pase. Zo koko kolangyèt manman nou. Ki bò m p ap ka pase a? M fout monte espèktak m di si nou gen grenn nan mouda nou na manyen m. Yo fè Tony sa tou wi menn. Tony mix wi. Ehe Tony, non Tony raboure yo. Pou travay Ti Joe fè, pou sa Ti Joe fè, pou sekirite ap vin di Ti Joe pa pase la paske atis afriken ap jwe. Nou pa fout respekte moun non bann chawony. Gyèt manman nou, nèg ki te fèl lan. Sumfest.